Guys, videyo sa li vrèman enpòtan, vrèman, vrèman enpòtan. Videyo sa ap itil ou anpil. M pral montre nou yon sit, yon aplikasyon k ap itil ou anpil, sitou ou menm k ap viv sou rezo sosyo, sitou ou menm k ap fè kòb online. Ou gen dwa Ayiti la, ou konn gen kòb sou kat ou, sou PayPal, ou pa ka jwenn li cash. Ebyen, sa fini jodi a. M pral montre nou yon sit, yon aplikasyon, kote si ou gen kòb sou kat ou, sou PayPal ou, nenpòt kote a, menm sou Apple Pay ou, sou telefòn ou, ou ka voye l bay tèt ou menm pa MonCash oubyen NatCash oubyen sou kont bank ou genyen ki Ayiti. Konsa tou ou ka nan peyi etranje, ou anvi voye kòb bay fanmi w, ou ka voye l alèd de aplikasyon sa a, ou voye l pa NatCash oubyen MonCash. Bagay yo vin pi fasil, e pa bagay nan biwo pou al voye kòb non. Ou chita lakay ou, w ap fè transfè. Guys, an nou swiv videyo a. Ok, sa se aplikasyon an, m t ap voye yon kòb an Ejip, m t ap voye l bay tèt mwen. Kounye a gade lis peyi yo, n ap wè chaje peyi. M pral chanje l pou m mete l Brezil, paske m gen yon kòb m pral voye pou Brezil la. Egzakteman, Brezil m ka chanje l, m pral mete l sou Ayiti, pou m montre nou ki mwayen moun nan ka resevwa kòb si w ap voye kòb an Ayiti. Premyèman, ou mete kantite kòb la, w ap tou wè konbyen kòb l ap ye an goud. Si se transfè biwo, w ap chanje l an dola. Mobile wallet, gen MonCash, NatCash. Moun nan ap resevwa l a lenstan. Gen bank deposit, ou ka mete l sou Banque Nationale de Crédit moun nan. Gen CAM, gen Unitransfer. Se mwayen sa yo ki gen, ou kapab pou moun nan resevwa kòb la. Ou ka voye kòb la an debit card, credit card, Apple Pay, bank account. Sa vle di si w gen kòb sa yo nan mwayen sa yo, w ap ka pran l pou voye l ale. Ann retounen sou Brezil, nou sou Brezil, sa se yon moun m te gentan voye kòb pou li. Non an tou anrejistre, m ap jis klike sou li. Epi la, m tonbe nan espas pou m voye kòb la. M mete kantite a, m ap tou wè konbyen kòb y ap pran. Epi m ap wè pa ki fason m ka peye pou moun nan resevwa kòb la. Ou wè, yo pa pran yon goud prèske. Ok? La, moun nan ap resevwa kòb sa a Brezil, l ap resevwa l pa Pix, sa se yon mwayen de pèyman. M mete Pix moun nan, epi m fè kontinye. Y ap pran kòb lan sou debit card, m ka peye pa Apple Pay, nenpòt jan m vle. Ok? La, yo di m men konbyen kòb moun nan ap resevwa, men konbyen kòb yo pran, yo pa menm pran yon dola menm. Yo pa menm pran yon dola menm, guys. Ok? Epi, m fè anvwaye. M klike nan send. Egzakteman. Wè la, tout bagay gentan an kou trè fasil, kòb gentan prale, e pa bagay ki pran tan, byen rapid, yo gentan touche kòb lan sou PayPal mwen, sa se yon kat PayPal m te mete, yo touche kòb lan sou li, e kòb la li menm, li ale trè rapid, moun nan resevwa kòb lan. Egzakteman la, tout bagay ok. Jan nou t ap gade l la, se konsa. Li trè fasil. Ou bezwen sit sa a oubyen aplikasyon sa a, jis klike nan deskripsyon an, w ap wè l, m mete l nan deskripsyon an pou ou. Enjoy ou, pran plezi w. Pa bliye tou, abòne, pataje, like. Gen moun k ap bezwen videyo sa a. Pataje videyo sa a ak fanmi w, zanmi w, moun ki nan nesesite, ki konn bezwen voye transfè, ki konn bezwen resevwa kòb pa NatCash oubyen MonCash, kote yo pa kapab. E tout peyi, pa sèlman pou Ayiti, nenpòt kote ou ye a. Ok? Social Media Globe, ba w rezo a.